Ou pa konnen? I don't know the words. Li pa konnen l. That's terrible. Men preskripsyon an. Men medikaman. Mwen retounen ak yon lòt dòz pou ou. Vin pran dòz pa w la. Dòz pa w la. Wow! Pou le dènye mo yo. Pou lòt ti bagay. Si w ap di l, m ap konnen l avè l. But. Ou pa konn tout bagay la. Èske w konn tout bagay? Hi, it's Darla. M pa di sa menm. Are you sure? No, I don't. What do you say? I said, hey guys, so videyo jodi a, jan nou deja wè l nan tit la, se yon bèl ti tèt videyo mwen pote pou nou. But guys, avan tou m antre nan videyo a, mwen vle di nou mèsi a ou menm ki fèk abòne ansanm avèk chanèl lan. Si w se yon moun la k ap gade m pou la premyè fwa, byenveni, non pa m se Darla. Hi! E si w se yon moun tou k ap gade m, non, e si w se yon moun tou ki toujou retounen chak mwen lage yon videyo, ou deja konnen mwen renmen nou anpil anpil, so welcome back. Mwah! Videyo jodi a guys, jan w deja wè nan tit la, ki se entwodiksyon Darla a. Period. I love my medicine two times. Right? Videyo jodi a se Get Ready With Me, ok? Mwen poko janm fè yon videyo konsa. Videyo sa m te vle save li pou m fè avèk Darla. Kisa Get Ready With Me an? Paske moun yo pa fin twò konnen, fò w tradui. Get Ready With Me. Get Ready With Me, kisa sa vle di? So, sa vle di ke vin prepare w ansanm avèm. Jodi a, m ap fè sa avèk Darla. N ap fè, n ap kòmanse avèk makeup nou, makiyaj nou. Nou pral get cute over here. Nou get cute, ok? M te save sa pou m te fè avèk Darla paske sa se yon makeup artist li ye. Ki bò? Manti non guys, efò m ap fè wi. Darla gen business makeup, epi li di l ap fè efò. Ki bagay sa? Yon pwofesyonèl ou ye. Sa w ap di la? Sa li ye. Guys, pandan n ap fè get ready with me an, of course, nou pral bwè du vin, n ap sip wine because m bezwen pou Venice sou, paske Venice toujou, m pa konprann. Venice toujou ap sere te yo, nou konprann mwen, m ap try pou m fè l sou, pou l ka pote te yo ban nou, pou nou ka konn plis. E on top of that, nou pral poze kesyon uncomfortable. Kòman nou ta ka di uncomfortable? Kesyon ki fè w pa konfòtab. Yeah, kesyon ou pa vle moun konnen. Pa vle moun konnen, kòmsi yon ti sekrè ou genyen. Yeah, why you trying to be in my business, you know? Oh, you got the brushes. I did. You didn't notice the package? Congratulations, I did it, girl. Ou pa fè atansyon? Ok. Mezanmi, moun yo vini pare wi, guys. Ban m montre nou. Kèk ti bagay. Ban m montre nou. Tou nèf, tou nèf. M genlè p ap use pa m yo, non, m ap prete. Tout, o sa tou nèf yo vle itilize? Wi, tou nèf yo. Nouvèl ane, tou nèf. Ok. Anvan nou kòmanse, ann nou get a sip of wine, right? Wait, we're gonna get a sip. We're sipping already? So, anvan nou kòmanse, fò nou kòmanse ap sip. Cheers. Cheers to what? Friendship, Friendship, makeup, beauty, lajan, anpil lajan. Sante. Oh, sante an dènye. Sante, sante an premye. What's wrong with you? Sante an premye, ok? Sante an premye. Make sure lè w ap edit videyo a, voye sante avan. Sante a prete kote li. Cheers. Delicious. I'm a wine person, guys. E wine mwen renmen. Mwen renmen sa k dous yo. W ap di moun yo bagay la anmè. W ap di delicious, w ap di anmè. Manti.com. Who, kiyès la nou k ap bay manti la? I don't know. Mwen gen moun se konsa renmen wine. Yeah. I'm good? Okay. So, Alright. When lè m fini avèk sa, Kounye a, m pral poze yon kesyon. Now, non, nou pral mete krèm nan vizaj nou, apre sa pou nou. Too fat. It's gonna be too dry. Okay, but that thing look good though. Figi w look like it's It's put together. So guys, we're working hard over here. So hard. You wanna enjoy it, but not too much. Wine nan pa mal vre non. It's just that it's not sweet. Yeah. Now, kounya nou pral poze uncomfortable question. You first? Yeah, of course. So guys, kounya nou pral antre nan kesyon jenan yo. Let's go. Ok. Mwen prè. What do you think about yourself? Kisa w panse de tèt ou? Kisa m panse de tèt mwen? Yeah. Kesyon sa, se yon kesyon ki vrèman jeneral. Like, kòman m ta di, mwen panse mwen se yon moun ki janti. Fò w onèt, wi. Mwen onèt? Oh, m pa janti? Ou janti, but mwen menm lè m panse de tèt mwen, I think I'm mean. You think you mean? I think so. It's like I have to make effort to be nice. Oh, non, mwen kwè mwen natirèlman janti, ok? Pafwa, menm panse m twò janti. Menm panse ke gen de bagay ke mwen kite yon moun fè, oubyen mwen kite lese pase, m pa sipoze fè sa. So, m panse mwen janti, mwen panse mwen serye tou. Lè m vle serye. But yon pakèt fwa, I was gonna say that. Yon pakèt fwa m ka careless, wi. Yon pakèt fwa, it's like Venice is never on time, guys. Oh yeah, bagay lè a, li pa zanmi m. Ditou, ditou. What? Travay, lekòl, legliz. Period. She busy. Sèl pou sa m ap a lè. Maybe egzamen. Egzamen? Lekòl. Avyon? Avyon! Se avyon an kite m bay, se ret tann yon lòt jou ankò, wi. So, lè m ap pran vòl, lè m ap pran vòl, m ap a lè. Ok. E rezon ke mwen a lè a vòl, lè m ap pran vòl, mwen pèdi 3 vòl nan lavi m deja. I know. Te gen yon vlog Salvador, vlog sa pa ko janm ka upload. Mwen serye, but e pa tout tan, pafwa m careless. So yeah, pafwa m ka careless tou, fò m, sa m, bagay mwen vle fè a, fò m ta wè. Anyway, ann kite sa. Mwen serye, mwen ka careless, mwen janti, mwen se moun tou si m gen yon bagay enpòtan ke m vle fè, m ap fè li, menm ka still manke yon ti bagay. Men bagay ke m twouve ki vrèman enpòtan nan lavi m ki pa janm chanje pou jous kon m te fini, se te al lekòl. Mwen twouve se nan pati sa a ke mwen plis serye. A tout sa, m pral rete nan dènye minit pou m ap fè devwa. Ok? So anyway, se moun konsa m ye. Mwen care pou moun, mwen renmen bay, e mwen renmen la pou moun. Epi tou, mwen care pou fanmi. Mwen renmen gen tan pou kont mwen tou. Pafwa, just like, pa anmède m, kite m pou kont mwen. Yeah. So next question pou ou, I guess. Ooh, my turn! Ok. What's the worst thing you've ever said in front of a person you cared about? So, ki pi move bagay ou di devan yon moun ke ou care pou li? Mezanmi, devan tankou ki moun? Moun ou nan relasyon avè l? Paske zanmi m pa, menm lè m gen bagay yo sou kè m pou m di zanmi m, m p ap di w sa. Ok, so, ou jis panse ki move bagay ou di, menm ke se yon zanmi w, menm ke se yon moun ki nan relasyon avè l. Jis. Kesyon an uncomfortable vre wi. Ki pi move bagay m kapab di de yon moun mwen care pou li, nan figi l ki ka blese l? Claudel m ka di lè m nan kont avè l m konn di l m pa renmen l, m pa bezwen l. Aprè sa lòt moun m p ap di yo bagay konsa non. Ok, quand il s'agit de paran w Venise, ki pi gwo sekrè ou gade pou paran w? Tankou yon sekrè m kenbe pou yo oubyen m pa di yo? Ou pa di yo. Ouf! Quand il, paran w ap gade videyo sa, so make sure ou reponn byen. Si y ap gade videyo a, m pa ka lage sekrè a deyò non. Ebyen l p ap sekrè ankò. Non, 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 sa pa ka fèt. Ann gade l. Sa pa ka fèt, ban l gade. Mezanmi! Ki sekrè? Fò w onèt. Pran yon ti kout kleren si w pa ka bay, si w pa ka bay repons lan. Sa merite bwè tout kleren an. W ap pran kleren. M bwè tout wi. Ou konnen, kòm mwen fenk bwè kleren an, fò m ba l yon ti tan. Ebyen, nou kontinye a makiyaj la, so pou sa, se yon color corrector. Ok. Ou konnen m gen anba je. Fò kleren an kicken. Bartender, refill, please. Oh, e pa Venus bwè tout kleren an vre, stress level. Bartender, please, refill. Kote refill la, hein? Babe? Hire, m kote hire yon bartender. Bartender? Nou genlè pa peye w, non? Li pa peye. Li pa touche bò isi a. Thank you, thank you. Ou bezwen refill tou? Mwen menm, yeah. Ban mwen l paske m gen dwa pran yon kout kleren. Si m pa ka reponn yon kesyon. Bay kleren an like yon 5 a 10 minit, pa vre? Ou poko reponn kesyon an non, baz. 5 a 10 minit, ou serye Venise? Fò kleren. Lage bagay la. Fò li antre nan san m. Kleren poko antre nan san m, pitit. Gade pou kesyon sa a, pitit. Apre sa, ok, ban m korektè a. Pral gen zen. Pral gen zen. Kesyon, ok, ki pi gwo bagay ke m pa di paran m? Ki pi gwo sekrè ou kenbe de paran w ou pa di l? Pi gwo sekrè a, m ta di nou la. Genlè. Fò w onèt avè moun ou yo w ap pale. Non, yo, m p ap ban nou manti, mwen m kwè paran m still panse m vyèj, wi. M vyèj. Je suis vierge. They would take that for real. Espesyalman papa Venus. Ou pa met tirel nan videyo a la. Rete la, rete di. Ok. Kounye a m pral di moun yo m pa vyèj. Talè, ou pa ka di sa non. Good job, good job. Ou onèt. Ok, next question. Ban m telefòn. Dala kontan, Dala di. M kontan, m kontan. Ann chanje l. Yo genlè pa janm panse ke m gen boyfriend. Ann di sa pito. Yo genlè pa janm panse w gen boyfriend non. Nou pa met tirel paske w live moun yo gentan tande repons lan anyway. Woy, ok, I'm next. I got one. Mwen gen youn. The most out there thing that has ever gotten you horny. Bon, sa menm m Enben tradui l non. M pa konn kisa w pral tradui l pa m la. Whatever gyèt ou. Ezra, Ok. Close my that door, please. Ok, ok, ok. M pral tradui l, m pral tradui l. Ok, good. Di mwen, ki bagay ki plis pa òdinè ke ou fè ki fè ou anvi? Enben, men menm, tout moun konnen. Se yon ti vyèj mwen ye, bagay sa yo m pa konnen. Manti pa ladan l. Ok, manti pa ladan l, ok. Moun nan gen de pitit li vyèj. Oh, kale, loray ki kale. Loray ki kale. M pa konn kot timoun yo soti non. An verite. Ok, kounye a n ap mete fondtent. Ok. I don't know if you wanna use. Back. N ap mete fondtent. Gen yon bagay, mezanmi. Ki ka fè w anvi. Ki ka fè m anvi. Gen kesyon. Ou bezwen ti wine tou? Anvi, mesye. Bon, m pran ti kout kleren paske m pa kwè m konn anvi. I cannot. So, ki pi bagay ki pi ekstra m konn fè, ki pi pa òdinè? Ki ka fè w anvi. Ki ka fè m anvi. Like turn you on, make you horny. Gade, pandan sa m te ka di wi. Sa pa tèlman. Sa pa tèlman out there. Sa pa tèlman out there. That's what I do. Abe, sa pa tèlman la. Why? Ok. Yeah. M gade, guys, m gade tout kalite bagay. Wi. Ok, so next question. Ok, you ask the next question. Wi. Ki dènye bagay ou te tcheke, ki dènye bagay videyo ou te tcheke, ou te gade nan yon sit pòno? Nan yon sit pòno? What did you search? Sa k di mal nan sit pòno? I know you go, girl. I just know you go. Oh, videyo sa twòp. Let's go. Videyo sa twòp pou moun. That's why I'm making my video. Get inside. Manman m ap gade videyo a, wi. Manman w ap gade videyo. Oh, ebyen di manman w pa al gade videyo a. Di l pa klike sou videyo sa w fèk lage jodi a. M pa ka di sa non, Dala. Dala. Ebyen, whatever sa w te search la, ou te gen dwa search yon bagay byen senp. M pa search anyen. Depi m jis mete PO. PO what? Google gentan konnen kisa m bezwen. Ok, that was an answer. Ok. Ki Kisa w ap prefere? Kisa ou pi prefere? Vrè lanmou oubyen yon milyonè? Woo! Sweetie. Ban nou zen an. Vrè lanmou oubyen yon kisa? Yon milyonè, yon moun ki milyonè oubyen ou bezwen yon lanmou ki vrè. Konprann? Enben, nou ka pran milyonè, apre sa na travay sou vrè lanmou an. Nou ka pran milyonè, apre sa nou travay sou vrè lanmou an, paske nou pa, kòman n ap fè bati yon vrè lanmou si nou pa gen lajan? Ou konprann? M konnen se sa, m konnen anpil nan nou, nou pral kont mwen la, paske mwen menm m se yon moun, lè m ansanm avèk yon moun, m renmen adventure. Tu comprends? So I need money pou m regle bagay adventure mwen. E lè w al nan adventure a, ou bezwen pou look fresh. Yeah, fò peye pou trip yo, ou bezwen peye pou tout sa w vle, like, bagay romans. Pou bèl valiz yo. Mezanmi. Jan m wè m renmen Tory Burch. Yeah. Onètman, lè m te timoun, m ta ka di, oh yeah, vrè lanmou, bla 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 bla, but nan laj mwen ye a, nou ka pran milyonè, apre sa n ap travay pou vrè lanmou. M pa pale avè w non, babe. Paske milyonè w ye, next time I check. Ouh. Kote wine nan? Kote wine? Kote wine? No, I'm trying to be easy on you. Èske ou regrèt ke ou te tonbe amoureux de yon moun nan pase w? Yon moun ki nan tèt ou, èske w gen yon regrè? Baby, n ap fè videyo nou menm. Mwen te fè yon move chwa yon fwa nan lavi. Sa ka rive. Sa ka rive, wi, li rive anpil. But fò di mwen ke pa gen yon moun ki pa gen yon regrè konsa. M panse ke anpil nan nou fè eksperyans konsa, ok? Paske fò di mwen ke yon pakèt eksperyans lanmou nou fè, se yo ki fè nou panse ke, ah, men kòman lanmou ye, men sa m aprann, men sa m pa vle fè ankò. Anpil fwa nou pa vle di nou regrete sa, paske yo fè nou aprann kèk bagay ke nou pa t konnen. Men, pafwa ou still yon jan santi w ke ou regrèt. Si m pa t fè eksperyans sa, m te ka swa yon kote pi lwen, oubyen mwen gen yon lòt fòm, lavi m pran yon lòt direksyon. So yeah, wi, mwen rive ke m te renmen avèk moun ke mwen regrèt. Tankou ki moun? Ki moun? Mwen deja di ke mwen p ap di non moun. Paske kesyon an pa mande pou al nan detay. Li jis di èske sa janm rive w. So wi, mwen regrèt sa. Mwen m te, bon, m kwè relasyon m ki dire plis tan, se yon relasyon ke mwen yon jan regrèt. But, sa m ap di a vre, m pa fin tèlman regrèt, paske gen de eksperyans ke mwen pran nan relasyon an, li fè m panse yon kote ki pi lwen, li fè m moun mwen ye a. Gen de bagay ke mwen plis konnen, m konnen ke kijan pou m asepte kèk bagay, sa pou m pa asepte. Men gen regrè ke ou chita, ou santi ke li fè w mal, ou santi ke waw, si m pa t pran frap sa a, ou konprann, you know, bagay te ka kèk yon jan diferan. Mwen menm pèsonèlman, gen de relasyon m kontan ki pa t mache. Ki pa t mache? Yeah, paske jounen jodi a, like, menm ou menm tou, tankou kesyon sa w ap reyalize, ou imajine w si w te still avèk moun sa nan moman sa, ou kote w ye a, jodi a, jounen ou kote w ye avèk tèt ou, ou pa t ap la. Yeah. Gen kèk bagay ou pa t ap ka fè. Paske gen nan relasyon ou ye tou. Paske sa m plis regrèt nan relasyon ke m ap di nou an, se ke m te rive yon kote mwen bliye tèt mwen. Mwen bliye moun mwen ye a. Men Claudel la ap voye pwen. Ou gon relasyon ou regrèt Claudel? Oh, nou te poze m kesyon? M wè w ap voye pwen. M tande humm, w ap plenn nan gòj. Claudel ka, li ka relate, e kòmsi ke sa ka rive l vre, ou konprann? Li fè m mal, pou mwen fè mal, m pa bezwen pitye non. M pa bezwen pitye. Pwen l ap voye, m tande. Èske ou janm gen yon fantasy pou al nan relasyon ansanm avèk menm sèks avè w? Oh, se Si wi, èske ou ko satisfè dezi sa? Ann ale. Poko. Kesyon poze tout bagay sa yo? Yes. Ok. Kesyon sa fasil, se non. Ok, merci beaucoup. M pa kwè l. Ou pa kwè? Gade m ap reponn kesyon, fanm nan ap di l pa kwè. M pa believe ou. Ou reponn twò vit. Ou pa reflechi menm. Non, lè w si de yon kesyon, reponn li vit. E pa vre. Guys, ok, reponn mwen nan live la. Èske lè w reponn yon kesyon vit, sa pa vle di ke you sure? I don't believe you. I don't believe you. E pa sa l ye. I do not believe you. Kòman pou fè rete? You better believe in my makeup not looking right. My makeup. Kòman pou fè rete? Gade jan figi w parèt byen blend, pa m nan m pa konprann li. Ou kouri reponn yon bagay konsa, mwen menm si mwen menm. Wè di mwen makeup la yon bò. Ban m di w. Koulè figi m yon bò. E sa k ou pa menm try pou konprann kesyon an. Men m konprann kesyon an cheri. Ki kesyon an te ye? Ou di konsa ke èske m janm gon fantasy pou m ale nan yon relasyon avèk yon moun menm sèks ansanm avè m? E mwen di w non. I don't believe you. Hey, men kesyon sa se pou ou li ye. Wi. Ou mèt pran l. Ou mèt pran l. Reponn li la. Reponn li. Yo panse Nizia, yo panse Nizia se yon ti sen li ye. But I am. No. And I am. Nizia se mwen menm, vèsyon mwen menm, jan m te konn aji 2, 3 zan de sela. Kounye a w lage? M lage. Lekòl lage? Lekòl lage. Anba blanch lan. Oh, so this is the poud ki menm koulè avèk your skin type, I guess. Kind of. Skin tone. Ok, so, sa e te kesyon pou ou men poze lòt kesyon. Have you been able to satisfy your most bizarre sexual fantasy? And what was it? So kesyon an, guys. And what was it? Men ni wi, e pa mwen ki poze l non. Men ni wi. Ok. Ba nan what was it? Oh, ok. Men kesyon an, guys. Èske ou te twouve tèt ou kote ou kapab, ou te kapab satisfè yon fantesi ou genyen ki pi biza, epi kisa fantesi a te ye? M byen poze l? Ok. Let me drink because. Drink, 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 drink. Fòk mwen ti drink tou paske fòk m prè pou repons lan. Fòk prè pou repons lan? Non. Non, guys, non. What do you mean non? M pa gen fantezi seksyèl, ni tou m poko. Si m te genyen tou, si m ta genyen, l poko. Gad figi l k ap tann repons. Kisa Darla ap fè la? M pa konprann. M pa byen branche. Oh, la se ou menm, Monique. Non! San detay. Nèt ale. Wow! M pa branche. Genlè Darla ap eseye. Ap eseye fon. I'm getting even with you. Mwen ba w verite pa m nan. Kounye a ou menm poutèt sa ou oblije bay manti. Darla, videyo a genlè ap sispann Darla paske m pa konprann what are you trying to do. M pa konprann kisa w ap eseye met nan videyo a. But nou genlè ap sispann videyo a. No, we can't. But you can. Èske ou janm tonbe damou de mennaj yon zanmi w? Ann ale. Èske janm tonbe damou de mennaj yon zanmi m? Tout mennaj mwen yo se mennaj zanmi m yo ye. Sa sa vle di? Gad yon tenten mesye! Sa di vle di? Tout mennaj mwen fè se mennaj zanmi m. If you mess with me, I'll take your man. Yeah, over here, we don't play that. We gonna take your man, sweetie. Okay, let me breathe. Ok, let's go. Non, e ou kòmanse lage di. M gentan reponn kesyon an wi, m fini wi. Wè, e sa m ap di w la wi. E li menm k ap gate videyo a nan men nou, guys. Wait, wait. Darla, kounye a w ap fè m gade live la gen m plis gade kamera a. That's not good. E kamera pou m gade. Ok, so. Si yo peye w anpil lajan pou w fè seksyèl avèk. Pou fè seksyèl. Avèk. Avèk kisa? Ok. Si yo peye w anpil lajan pou w fè seksyèl avèk yon moun ke w pa, moun ki pa atire w. Yon Bonifas. Èske w ap fè l? Non. Non? Kareman. Darla reponn kesyon twò vit, guys. Se pa vre. Kesyon sa vrèman cute. Kijan ou te santi w lè Michael Benjamin te di se ou ki crush li nan Instagram? Èske l te gen chans di w sa avan l mouri? Oh gosh. Ou better bay. Wow! Kounye a w ap mete Mika nan Ki moun ki branche konsa? Moun sa a branche wi. Wow! Ann ale. So lè Mika te di nan video sa w pa t konnen an ke se mwen, mwen se crush li, crush IG li, ki reyaksyon mwen? Well, pou m ka sonje byen, se yon moun ki te voye link lan pou mwen ki di m sa, ki di m konsa ke, ah, men Mika di se ou menm ki crush IG l wi. M di, really? Like, m pa konn kote sa soti. Lè m gade video a vre, m di, m pa panse ke. Li byen detaye non an ankò. Yeah, li di non m byen pwòp, Nizia Long, like. Epi li di konsa, ou kwè pou m di sa vre, nan kamera? Mika was funny. Mika te yon bon, you know, bon moun. So, m te yon jan sezi pou m wè ke yon moun ap di sa nan kamera. But si m ap di verite a, Mika te konn pale ansanm avè m. Hey, hey! Nou pa vin met Mika nan zen bò isi a, non! Let the man rest in peace! Moun nan ka pale ansanm avè w san l pa anyen. Li te konn koze oubyen pale? Kòman m ta di sa la? Gon lè l t ap swiv mwen nan Instagram tou. Yeah? Yeah, m panse gen lè pou l te ka byen avè w. I don't know. But, nou te konn pale, but li se yon moun ki fun pou pale ansanm avè l. M se yon moun ki renmen, mwen gen imè. Mwen renmen pale yon jan ki funny, ka fè moun ri, li konsa tou. So, m kwè premye fwa l pale ansanm avè m, e konsa n te kòmanse pale. Like, li di m kèk bagay ki te fè m ri, m di l kèk bagay ki te fè m ri. M p ap rive nan twòp detay, guys. Se sa, like, ok, so e sa m ta di nou. Men lè m te wè li di sa nan yon videyo, m te jis panse ke, ou di sa nan videyo, e paske, e kòmsi li genlè te vle yon reyaksyon tou. Ou konprann? E Venus, li p ap jwenn reyaksyon nan men Venus, because Li te jwenn yon ti bagay. M kwè m te di l konsa ke, m te di l konsa ke, oh, sa m te di l? Oh, ou te gen chans pale de sa avè l? A little bit. Paske m te wè videyo sa lè l fin mouri. Really? Yeah, yon moun te Videyo a soti lontan. Like, lè l pass away la, yon pakèt moun te kòmanse ap vin di m sa. M di, sa m ta videyo sa a la. Videyo sa te la depi 3 an avan li mouri an. So, but, so yeah, konprann, m te ka bay plis detay, but m pa vle antre twò fon nan bagay yo, guys. Men, nou te konn fè ti pale nou, konprann? Ou pa t janm rankontre avè l? N ap kenbe sa pou yon lòt videyo. Hey, zen an melanje. M gran timoun pa de detay. Moun nan di mèsi paske w reponn, m gran timoun pa de detay. Ok. Èske w panse dènye ane ki pase yo fè w vin yon moun ki meyè? Oh yeah, for sure. M ap di w wi, ni pou tèt mwen, ni pou lòt moun tou. Paske mwen vin gen plis, kijan m ta kapab di sa, awaken, m vin plis leve avèk lavi, e kòmsi m t ap dòmi, avan sa m te jis ap viv, m ap viv everyday, same thing, same routine. But kounye a mwen konnen plis de lavi, mwen konnen enpòtans moun nan vi m pi plis, mwen idantifye moun ki bon pou mwen, moun ki pa bon pou mwen. Gade kamera mwen, silvouplè. Oh, gade kamera mwen, silvouplè. Yeah, guys, so mwen idantifye moun ki bon pou mwen avèk moun ki pa bon pou mwen. Tankou nan yon sans, m ale ansanm avèk yon gwo eksperyans nan lavi m pou l ka leve m. Paske m t ap dòmi. M t ap dòmi de lavi an jeneral. Kounye a la, of course, mwen apresye moun plis ki nan vi m. Moun ki fè kè m kontan, m apresye l plis. Èske ou janm fè yon eksperyans paranormal? Tankou eksperyans dyab, lougawou, pèsekisyon, tout bagay sa. M pa ta di sa non. Plis eksperyans m ta fè ki yon jan paranormal, se kòmsi lè w ap dòmi, swa w ka santi ke si yon bagay ap peze w oubyen. Ou konn santi sa? Pa fasil. Lè m plis santi sa, e kòmsi pafwa si m ap fè yon rèv ki yon jan, yon rèv si gon bagay k ap fè m pè, pou m itilize vwa m pou m di ede m, m pa ka itilize vwa a. E kòmsi m ap, epi mo pa ka sòti. So, w ap dòmi, kòman pou mo sòti? Non, men pafwa, menm nan rèv la, ou santi ke w ap pale. But pandan w nan rèv la, yeah, kòmsi w pa ka pale. Yeah, wi, sure. Kesyon pou Dala. Ok. Èske w timid? Poukisa w pa show public affection, such as holding hand, di cheri doudou, etc. But m panse m fè sa pou m ka pwoteje tèt mwen, paske Claudel se yon moun, ou gen dwa l byen pwòp avè w la yon ti moman, next thing you know, li tèt anba l deraje. Ou konprann? So, makomè fè sa poutèt pou l pa tèlman tonbe twòp. Yeah, pou m pa tonbe fò. So, li gangsta, m gangsta tou. What's up? Nou fin fè pati ki enpòtan pou makiyaj la. E n ap pran yon poz nan videyo a. Nou pral mete plim je, tout bagay sa yo. Epi, n ap retounen pou nou montre nou final touch, ok? So, n ap retounen, be right back. Ok guys, so men ti makeup look la. Men makeup la, guys. Ok. M swete nou te enjoy ti kesyon pike yo, menm si Bernice pa t twò onèt. Li reponn twò vit. Li reponn twò vit, guys. Guys. Ok, so men kijan ti makeup la soti. Men kòman makeup la soti, guys. Mwen pran leson. Next time m ap fè yon videyo adan la, m ap pran kont tan pou m reponn. M di, bon m fè yon ti panse. Ou di, bon m analize les choses. M di, bon m pran ti wine toujou. Apre sa, m di non. Apre sa, m di, ah, m pa kwè. Apre tout refleksyon m fè, apre tout refleksyon, m pa wè sa nan lavi m. Sa pa nan kat la pou mwen. Kòman yo rele moun ki konn li bagay yo? Psychic medium. Psychic medium nan li kat la pou mwen, sa pa nan. Li pa wè. Ok. But guys, li te vrèman fun pou m te fè sa avèk nou la. Yes. Nou rive yon lè. Li move, guys, m pa t konn si m te konnen, l al nan yon lòt eta, so m pa menm wè l fasil menm. So kounye a se yon ti vizit mwen vin fè. Vizit doktè. Mwen di, mwen pa ka pèdi chans pou mwen pa vini kote makomè. Period. Premyèman, fò m pran yon leson. Lè l t ap pati, l pa t menm di m menm. Ou lage l konsa? Fò di sa tou. Fò di sa. E wos ou pral wos mwen nan chanèl. Sa w bezwen di konsa? E pa zen an ou pral lage. So guys, next video a l pral nan chanèl mwen an. Ok? Se zen ou pral bouyi sou lòt chanèl la. So, al pran up to date la nan, ok? So yeah. Mèsi dèske ou gade tout videyo sa a. N a wè ankò nan yon lòt videyo. E swiv nou tout patou pou konnen tout zen ki genyen. Ok? Makomè mwen Dòla. M kwè nou konnen makomè paske yon pakèt moun ki nan paj mwen se nan paj makomè yo soti. Non, pa di sa. Gen de moun nan paj mwen gen dwa pa konnen m. Yo ka, ok. Bon, se makomè mwen Dòla Light. Thank you guys. M te byen kontan sou platfòm mwen an. Yes. Mizi a long, nou pral bouyi rès zen an sou chanèl mwen avè so let's go. Let's go guys. Mèsi. Bye. Bye.